Tout kay moun yo san li pa respekte sa lalwa di sou ekspwopriyasyon. E nou tande yo gen pou yo mache sou moun Belè, sou moun Fò Nasyonal, sou moun Site de Letènèl, sou moun Site Solèy. Lè n konstate prezidan peyi a kontinye ap krache nan figi popilasyon an, kote ke li envite yon jounalis al anfèmen yon chanm kay pou l al pase yon nwit avèk li, e pandan l sou kabann koulye a, l a reponn li tout kesyon li bezwen. Lè n konstate prezidan peyi a gen 4 an o pouvwa, li pa janm òganize yon eleksyon, alò ke l òganize plizyè kanaval. Pwochen kanaval li pral òganize a, li pwograme pou le 28 jiyè. Lè n konstate KEP ilegal prezidan moute a, prezidan moute la, an deyò de la lwa, kote ke l pa respekte sa lalwa di. Lè n konstate volonte, veleyite prezidan pou fè gappiyanp sou pwosesis elektoral la. Nan sans sa a, nou reyini la a maten an, pou n di pèp ayisyen an, pa gen wout pa bwa, pa gen ni de ni twa solisyon, se mobilizasyon jeneral, mobilizasyon manch long, jiskaske nou rive deboulonnen rejim san manman sa a, rejim piyajè sa a ke Martelly Lamothe ap dirije a. Nan sans sa a, nou lanse yon manifestasyon nan Pòtoprens jou madi k ap 10 me, 10 jen 2014 la. Manifestasyon sa a l ap gen de tèt, yon tèt ap sòti Sen Jan Bosko, yon lòt tèt ap sòti devan Pèpetyèl Sekou. Men pakou manifestasyon an, legliz Sen Jan Bosko, ri Sen Maten, ri Doktè Aubry, ri Timas, ri Monseyè Giyou, ri Sen Maten, ri Maryela, ri Sanfil, ri Bòjela, ri Montalè, ri Dè Mirak, ri Doktè Aubry, ri Pave, ri de Lantèman, ri Channmas, boulva Ari Koulman, stop 1 Pakè Pòtoprens, ri Dewou, ri de Lantèman, ri Sent Onore, ri Vadiran, Palè Nasyonal. Nou pral Palè Nasyonal dwat pou nou mande 1, liberasyon san kondisyon tout prizonye politik nou yo. Dezyèmman, pou nou mande depa Martelly Lamothe ki senbolize kòripsyon, ki senbolize kidnapè anndan peyi a. Twazyèmman, pou n mande òganize eleksyon jeneral antisipe nan ane 2014 la. N ap pase pawòl bay pòtpawòl FOPACAF se Timothée Oscar. André Michel, Marie Joseph, Mario Beaubois e Mèt Aristidas Auguste deja siyifye lapolis. Lapolis genyen pou devwa, demen si Dye ve, bonè bonè, reponn prezan sou Bèlè ak devan legliz Sen Jan Bosko e nan tout direksyon manifestasyon an, lapolis dwe la. Dezyèm bagay la, pou moun ki gen entansyon voye baz chen mechan vin kraze vit machin, vin fè dezòd, enben nou menm n ap di yo aklè, nenpòt moun nou kenbe k ap fè dezòd nan manifestasyon an, kraze vit machin, boule kawotchou, fè dezòd, elatriye, si lapolis la, n ap kenbe l, n ap remèt li bay lapolis. Si toutfwa lapolis pa ta la, ebyen, n ap kenbe l, n ap remèt li bay pèp la, pou pèp la fè lè avè l annatandan ke lapolis vin chache l. Twazyèmman, n ap mande tout moun k ap vin nan manifestasyon an, mete chemiz yo pou nou anndan pantalon nou. Evite tou sa k kapab blese moun. Youn veye sou lòt, veye enfiltrasyon. Dayè, manifestasyon an, li genyen menm pakou a. Sa vle di n ap pase bò kote moun kay kraze yo. An palan de kay kraze, nou pwofite espas sa a pou n di ke menm pouvwa sa a genyen entansyon, sa vle di pwojè a la, pwogram nan la deja, pou yo kraze tout kay ki Fò Nasyonal, kay ki sou Bèlè, kay ki Site Solèy, kay ki Vilaj de Dye, Solidarite, elatriye. Sa vle di tout zòn ki bò lanmè a, pouvwa a prevwa kraze tout kay sa yo e n mande avèk moun sa yo, pa tann lè pouvwa a vin kraze kay nou pou n vin fè manifestasyon. Se depi kounye a pou n vini, pou n stope yo. Manifestasyon an, nou di nou gen 3 stop ke n ap fè, 3 stasyon. Premye stasyon an, se sou Bèlè ak devan legliz Sen Jan Bosko. Dezyèm stasyon an, n ap fè l devan pakè de Port-au-Prince, an siy de solidarite avèk prizonye politik yo. Twazyèm stasyon an, nou pral fè l devan palman ayisyen an pou n di avèk yon ansanm de nèg anndan chanm depite a ki bay tèt yo non PSP, ke pèp la batize palmantè sou pouvwa, kesyon miz an akizasyon Michel Malfini an, yo dwe panche sou li, enben, nan fen manda yo a. FOPAC, a chak konferans de près, toujou gen enfòmasyon ke pèp la dwe konnen. Premye enfòmasyon an, swit. avèk tantativ asasina Timothée Rony ki vin konvèti an arestasyon ilegal e pa la swit ki pral transfòme an liberasyon ke m nan lari, pouvwa a di, ebyen, pou yo pa fè flay ankò, yo deja antann yo avèk yon ansanm de vwayou, de delenkan, de mèsenè, pou y al lage dwòg avèk zam ilegal kay yon seri de moun nan opozisyon an, nan machin yon seri de moun anndan opozisyon an. Lè sa a, lapolis pral fouye, arete, epi defere devan lajistis, e fwa sa a, p ap gen dlo k ap lave nou. M pwofite espas sa a pou m di avèk tout kanmarad yo, soyez vigilants, paske pouvwa a gen plan pou nou. Kidonk, randevou an, li pa de, li pa twa kote, li sou Bèlè, devan legliz Sen Jan Bosko, e n te di l deja, tout moun mete chemiz yo anndan pantalon yo, n ap pran direksyon Palè Nasyonal tèt dwat! Pou n al egzije, 1, liberasyon tout prizonye politik nou yo, Enol Florestal, José Florestal, Jean Robert Vincent, Dumas Louis-Juste, 2, pou n di nou pa nan konsèy elektoral koupyon ki pral fè yon eleksyon bouyi vide pou lage peyi a nan plis pwoblèm. Twazyèmman, pou n di ak entènasyonal la sispann foure bouch yo nan zafè entèn peyi Dayiti. E katriyèmman, ebyen pou n egzije demisyon Michel Malfini ak tout nou an gagòt. Men tou, sou kesyon gason ak gason, gason k ap vole sou do gason, fanm k ap vole sou do fanm, finalman, Mesye Michel Malfini dakò bay verite, sa fè 2 verite l bay. Premye verite a, li di kès leta a vid. Dezyèm verite a, li di efektivman ak yon jounalis vin al poze l kesyon sou yon kabann a 2 nan yon otèl. Sa vle di Timothée Rony pa t bezwen pran prizon lè l te di gason konn ap vole sou do gason anndan Palè Nasyonal. Kidonk randevou an li pa 2, li pa 3 kote, li sou Bèlè ak legliz Sen Jan Bosko demen maten 10 è, n ap tann tout moun. Non pa m se Timothée Rony, mwen se pòtpawòl FOPAC ki se Fòs Patriyotik pou Respè Konstitisyon an. Tankou n toujou di l, si Granmèt la kite souf nou bat toujou, batay pou derasinen pouvwa malfini gagòt la, l ap rapousuiv. Mèsi. Kabinè denstriksyon pou mèkredi k ap vini la. E kòm ou konnen l, ap genyen mwen menm Assad Volcy, ap genyen Biron Exigé, e an menm tan tou ap genyen Timothée Rony. Paske ou konnen Timothée Rony li benefisye yon libète pwovizwa. Donk sa ki enpòtan pou nou sinyale se ke nou menm nou se de jistisyab, nou pa odesi de la lwa. Sa vle di ke nou pare pou nou reponn ak tout kesyon yon jij k ap mennen ankèt sou yon dosye. Ke dosye a se dosye ki kanpe sou yon bagay, ke se yon dosye ki monte de tout pyès par le régime en place. Dayè, lè fè repwoche a Timothée Rony, a Assad Volcy epi Rony Exigé, yo pale de ensandi de veyikil, yo pale de vit machin ki kraze, yo pale de dezòd yo di ki te fèt nan manifestasyon 14 me pase. Alòske tout moun konnen, se pouvwa a menm ki te voye vin enfiltre manifestasyon an atravè gwoup ki rele Chen Mechan an ki sou Channmas la, kote yo te boule machin, yo te kraze vit machin pou te kapab lage l sou do opozisyon, pou te jistifye arestasyon Timothée Rony e manda ke yo te mete dèyè ni mwen, ni Biron Exigé. Natirèlman, nou menm nou te di l trè klèman, il n'est pas question que nou mawon, il n'est pas question que nou entimide, il n'est pas question que nou pran egzil. Paske se volonte pouvwa a, depi l arete Timothée Rony, ebyen Assad Volcy Biron Exigé ap pete kouri, depi li met manda dèyè Assad Volcy dèyè Biron Exigé, non sèlman n ap kouri, men si nou kouri tou, sa pral kontribiye nan kase mobilizasyon nan lari a. Donk n ap di pouvwa a se byen jwe mal kalkile, nou pa pè, nou p ap janm pè, nou pa nan dwòg, nou pa nan kidnaping, nou pa nan vyolans, donk nou pa kapab pè, e jounen jodi a nou kwè ke Pli ke jamè, li enpòtan pou n raple rejim nan, si l bezwen voye manda, se pou l voye manda pou l arete Roro Nelson k ap mache vòlè kay moun, k ap mache bat moun nan lari. Dènye zak ke l poze, se zak kont etidyan Kiskeya yo. E an menm tan tou, si misye vle, ebyen, pou ke gen de moun yo arete yo, fò l arete tout moun ki bò kote l k ap fè zak ilegal anndan peyi a. Se pa dèyè militan konsekan, pezib, ki fè yon sèl peche, ki se batay y ap batay pou mande pouvwa oubyen pou l kite peyi a. Donk jounen jodi a nou di nou pa pè, nou p ap janm pè, e jodi a n ap mande pou sosyete ayisyèn nan. E nou konprann ke jounen jodi a gen yon sèten sektè ki ap fè yo konplis de zak sa yo. Kòman w imajine w pou yon nèg rele Roro Nelson, ki pa gen okenn fonksyon nan peyi a, li bay tèt li libète ak manda pou l bat moun lè l vle, lè l pito, e m kwè ke deja misye deja sou omwen yon dizèn moun ke l bat nan peyi a, e nou konnen tou kote misye sot vòlè kay yon notè nan zòn Berte nan Petyonvil. Pa gen anyen k di sou sa, men sepandan pouvwa a alèz pou l met manda dèyè Assad, pou l arete Timothée, pou l met manda dèyè Biron Exigé. Donk nou di jounen jodi a, si gen pou arete, se bandi legal yo pou yo arete paske nou menm, sèl peche nou fè, se mande n ap mande Michel Martelly pou l kite pouvwa a.